W ap bezwen yon balèn. A nan nenpòt peyi w ye, m rete kwè w ap ka gen aksè achte yon balèn. Depi w se Ayisyen k ap viv Sendomeng, resèt sa se pou ou. E pa sèl Sendomeng non, nan nenpòt peyi ou ye depi w se imigran ou ilegal, resèt sa se pou ou. E tande e aplike. E m pral fè nou kado resèt sa gratis san m pa bezwen anyen an retou. Paske m konnen nou tout se pitit Ginen an. E Ginen an plase m pou m travay kòmsadwa. Nou menm, si nou wè m merite yon bagay aprè, n a fè l. E tande byen sa m pral di nou an, e aplike l, pran san nou, fè l byen, apre sa, n a di m sa nou panse. Gen moun m konnen ki konnen n konsa, men yo pa chwazi di nou. Mwen menm, kòm pitit Ginen, pitit Afrika, m vin ba nou resèt sa gratis. Depi w se imigran k ap viv nan peyi etranje ki ilegal, tande m. Espesyalman Sendomeng, sitou Ayisyen k ap leve kouri chak jou devan imigrasyon. E tande byen. Men sa, men premye bagay n ap gen pou n fè avan nou pran lari. Nou sipoze gen yon balèn. Avan nou pran lari, nou sipoze gen yon balèn. Avan n kite l anndan lakay nou. Tande epi ekoute. Bagay sa a m pa fè l pou kòb. Senpman, m di nou sa deja ankò yn fwa, nou tout se pitit Ginen an. Ginen an plase m pou m travay, fò m fè travay li kòmsadwa. Premye pozisyon, w ap bezwen yon balèn. A nan nenpòt peyi w ye, m rete kwè w ap ka gen aksè achte yon balèn. Dezyèmman, w ap bezwen yon ti gode blan konsa, men ni, ansyen ti gode blan. Nenpòt kote w ye nan peyi a, w ap gen bezwen yon ti gode blan, yon balèn. Dezyèmman, n ap gen bezwen yon pafen onbre. Depi n se Ayisyen, nou pa ka pa konn pafen sa. Nenpòt kote ki gen Ayisyen nan mond lan, ou pa ka pa jwenn sa menm, nan nenpòt peyi. An katriyèm pozisyon, n ap bezwen yon ti boutèy Florida. Pran sans sa m di a, demen si Dye ve, pou sa m pral ba nou an la, pa tounen frèt pou kale m. E tande, e koute atantivman. Sa n gen pou n fè? E n ap bezwen yon ti moso fèy kaye. Avan w pran lari, le maten, ou pral travay, w ap pran yon moso fèy kaye a yon ti moso plim. Lè m pale w de plim, m pa pale w de plim poul. M pale w de bik. Sa k konn ekri a. Aprè, w ap make non w avèk prenon w. Lè m di w non w, m pa pale de non manman w ba w la. M pale w de siyati w. Sinyati w. Se li m pale w. W ap make non w avan. Si w rele Jean Rony François oubyen Jean Rony Jean, Jean Rony Charles, w ap make Charles Jean Rony. E sa m pral di nou an, tande, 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 mesye! E tande byen, m rete kwè l ap ede nou anpil, anpil, anpil. Depi ou pa fè pati Ginen an, ou pa bezwen tande enfòmasyon sa m pral bay la. M di w w ap bezwen yon balèn, tande byen, m ap reprann pou ou ankò. W ap bezwen yon ti gode blan, w ap met yon ti dlo ladan l. W ap bezwen yon pafen onbre. Men li. Èske w wè pafen an byen? yon pafen ombre. W ap bezwen yon pafen ombre. W ap bezwen yon ti boutèy Florida. Yon balèn, yon ti gode blan, yon pafen ombre, yon ti boutèy Florida. Ti boutèy Florida sa, anvan w pran la, anvan w kite lakay ou, men sa w gen pou fè. W ap pran ti gode a, w ap mete yon ti kras Florida nan gode a. W ap pran yon ti pafen, w ap flite nan gode a. Epi w ap pran yon ti dlo, w ap rale vizaj ou. W ap rale de manb ou. De manb, lè m pale w de manb, pale de sa yo. Lè li de sa yo. W ap rale yo. Balèn nan menm, nan pa pòt la, avan w fèmen pòt la, w ap limen balèn nan pou jis li fini. W ap kite l limen, w ap fèmen pòt, w ap pati. Men pa mete l kote ou konnen li ka brile bagay pou l fè w fè defisi. Èske n tande m? M di w yon balèn, yon ti gode blan, yon pafen ombre, yon boutèy Florida. E fèy papye a ou ekri non ladann nan, w ap pran l, w ap plwaye l nan vè, w ap mete l nan pòch goch ou. Avan ou fin sòti, ou fin mete l, w ap gen pou repete sa pandan 3 fwa. M prale, m ap antre. M prale, m ap antre. M prale, m ap antre. E pa m ap sòti, m ap antre non. E pou moun pa konprann. M prale, m ap antre. M prale, m ap antre. E pa bliye l. Si nou bezwen yon lòt resèt ankò, na kite kòmantè pou mwen. Pa bliye like videyo a, pataje l. E pwochèn videyo, m ap vini avèk yon resèt kòman pou fè yon fanm ki te avè w, ki kite w retounen back san m pa bezwen yon goud nan men nou. Pataje l pou plis moun ka wè l. Epi ni sa k fèt, na kite nouvèl pou mwen. Ayibobo!